De dlo, si w pral Kòtdefè w bezwen janbe. E pou janbe dlo sa yo, fò w monte sou do yon moun, epi tou w peye yo 5 goud oubyen tou 10 goud pou yo janbe w. Alo tout moun, byenveni sou chèn nan Ann Pale Kreyòl. Jodi an, m ap rakonte nou yon ti istwa ke m te wè ak de zye pa m, ke m te tande ak de zòrèy pa m pandan m te Ayiti an. E jodi an, pandan m chita kote m chita la, m pral rakonte nou istwa sa avèk bouch pa m. Chita tande. Videyo sa se sou yon salòp, yon salòp. E fò m di non salòp sa, ou konprann? Se Sweet Micky. Sweet Micky, wi, Sweet Micky. Wi. On gwo salòp. Salòp, pi salòp pase salòp ki gen nan tout peyi, nan tout lemond, nan tout katye. Micky se pi gwo salòp, pi gwo kochon, pi gwo 100 kè, pi gwo sanzave ki genyen ann Ayiti. M pa konn kiyès ki te bay nèg sa a souf, m pa konn kiyès ki te ba l vi, m pa konn kiyès ki te pouse l met deyò. Oke, men li se on salòp. On salòp, salòp toujou ret salòp, kochon toujou ret kochon, ou konprann? Sa m vle di, anvan m te al Kòtdefè, kochon an te al Kòtdefè avan m. Sweet Micky. Si m di kochon, si m di salòp, sa vle di Sweet Micky. E fason nou tout konnen, Sweet Micky deklare ke li soti Kòtdefè. E pou m te ale Kòtdefè, fò m te kriye de ran dlo, de ran larim. E se pa manti m ap bay. Nan Kafou, nou pran yon machin ki al mete nou nan yon estasyon. M pa sonje non estasyon an. So, nan estasyon sa a, si pa t ko gen motosiklèt, fò nou te mache soti nan estasyon sa a, petèt pou 4 èdtan apye pou nou rive kay mari m nan Kòtdefè. Dakò? E, men paske nou te gen kòb, nou te pran motosiklèt. E m di w se nan mòn toutan, mòn, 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 n ap moute mòn, mòn, pa gen wout, pa gen asfalt, pa gen adoken, pa gen anyen, sèlman mòn avèk wòch. W ap moute mòn. E, lè nou rive, gen yon dlo fòk ou janbe. Pou al Kòtdefè, fòk ou janbe, gen de dlo pou janbe. E dlo yo gwo. E pou janbe dlo sa a, pa gen pon. Pa gen pon, pa gen anyen. Fòk ou janbe dlo a. E lè m rive pou m janbe dlo, m panse, motosiklèt nan te kanpe, so m pa t konnen, m panse, kijan nou pral fè janbe? De moun vini, y ap kouri. Len ap bat lòt, yo vle pote. Pote. Moun pote moun. 2013, moun pote moun. Sou do paske pa gen pon. Menm bèt wi yo pa itilize. Menm cheval, menm bourik, menm milèt yo pa itilize pou yo fè travay lan. Non, fò w monte sou do yon moun ki pote w. E ban m di w, m konprann ke lè Micky al lòt bò a, Clinton avèk UN Washington, yo peye pou l gen gwo machin ki ka woule sou dlo ki pou janbe l. Wi, gen dlo a pa, ou ka antre machin nan ladan l, menm motosiklèt yo pase nan dlo a. Ya, m konnen Clinton avèk Washington avèk UN provides. Ou konprann, papa kochon avèk yo fasilite l yon fason pou l janbe dlo a, san l pa bezwen moun pote l sou do l. Men pa krent! Pa retire ide sa nan tèt ou. Si Micky ta jwenn anpil adorasyon pou l desann yon machin pou l kite yon lòt moun pote l sou do. E fason nou konnen, pa gen, se pa yon gwo pwoblèm paske moun ann Ayiti pa si tèlman gwo, yo pa fat, so se pa yon pwoblèm pou moun yo sèlman pote nenpòt moun ki vini. E pou m di, men yon Micky ki vini, ki soti nan katye sa, ki soti nan zòn sa, pou moun ap pote moun sou do pou yo janbe? Men sa se gwo betiz. Gwo, gwo, gwo betiz. Kot lajan yo? Kot lajan ke m ap peye chak lè m rele Ayiti fò m peye 10 kòb, 5 kòb, 60 kòb, 25 kòb? Kot lajan sa a? Kot lajan lè m voye ekri moun ann Ayiti, lè m voye kòb pou yo, yo pran nan lajan an san w pa konnen, oh, li se 5 pousan yo pran, 10 pousan yo pran, 15 pousan, yo pran valè yo vle. Kot lajan sa a? E franchman m pa t ka kwè ke fò m monte sou do yon moun. E si w deside pou pa monte, fò w touse pantalon w. Retire bagay pye w, mache janbe dlo a. E wòch yo glise, glise pase sa w pa konnen. Sa se reyalite ke moun Kòtdefè ap viv. De dlo! De dlo! Si w al Kòtdefè w bezwen janbe. E pou janbe dlo sa yo, fò w monte sou do yon moun, epi tou peye yo 5 goud oubyen tou 10 goud pou yo janbe w. Fè kòmantè, fè m konnen sa w panse sou papa kochon sa, Sweet Micky. Orevwa.